Hola, kòman nou ye? Byenvini sou yon lòt videyo. Nan videyo sa se pa kou non. M te deja di nou sa paske semèn sa n ap eseye fè kèk videyo aleyatwa kote ke n ap eseye plizoumwen ede piblik ayisyen nou an. E swa sa ki Brezil, sa ki yon lòt peyi, Chili, eksetera, oubyen Etazini. Paske konsèy yo anpil de fwa yo de miz pou tout kote. Epi li bon lè w nan yon peyi pou konn kòman yon lòt peyi fonksyone. Paske nan videyo pa nou an ki diferan de anpil lòt videyo ke nou ka abitye wè sou entènèt kote ke swa e moun k ap voye monte tou sa. E nou vle plizoumwen pale de bagay ke nou konnen oubyen nou domine. Donk, si w poko abone sou chèn sa, n ap mande w pa fè l kounya la. Paske ap gen videyo pou tout moun. Ok? Donk, ann ale nan videyo a. Ok, jan ke mwen te di a, nan videyo sa, kisa ke nou pral pale? Nan videyo sa, se plizoumwen yon ti kozri li ye. M te ka fè yon live avè l, men m pa fè live, paske live la, l ap pran du tan, e tou sa. Donk, kisa ke mwen vle di nan videyo sa? E mwen vle pale sitou de, avèk piblik ayisyen an, de moun ki gen ide pou emprende Brezil, kòmsi ki vle fè swa biznis oubyen ki vle achte yon byen isit Brezil. Donk, gen anpil bagay ke nou sipoze konnen. Kisa l ye? Premye bagay kòmsi nou sipoze konnen diferans ki gen ant Brezil avèk Ayiti. Sa sa vle di? Sa vle di sistèm ekonomi Brezil avèk sistèm ekonomi Ayiti. E youn nan bagay ki mwen ka di nou, ki fè m kòmanse, m vle di m kapab plizoumwen, plis a byen pase Brezil, lè m di byen pase a, nan sans kòmsi, plizoumwen viv alèz, se apati de 2018, kote ke mwen te kite travay, m te di, jan yo di, m voye tout bagay anlè, ke m di kòm m p ap travay avèk kèlkeswa nasyon, eksetera. M pral eseye kòmsi fè pwòp aktivite pa m, kòmsi pou viv pou tèt mwen. Men kòman pou sa rive fèt, gen anpil bagay ou dwe konnen. Ou sipoze konprann kòman ekonomi Brezil la fonksyone, kòman sistèm ekonomi Brezil la ye. Imedyatman ou fin konprann sistèm ekonomi Brezil la, kòman l fonksyone, ou kòmanse byen pase Brezil. Otomatikman ou pral wè ke, menm si ou t ap antre 20 000 reais le mwa, kounye a w ap antre 5 000 reais, ou pral wè ke ou fè plis bagay avèk 5 000 reais w ap antre a ke 20 000 ou t ap antre avan. Donk, sa vle di ke nan chèn ke nou, mwen fè a, kote ke w ap wè aktyèlman la m gen plis tan, m kapab fè videyo pou nou, m kapab fè lòt aktivite, m kapab toujou al linivèsite. Pandansetan ke sa pa enpeche ke mwen viv. Donk, m toujou vle ta vle pataje ti moman sa ansanm avè nou, kisa ke mwen fè, kòman sa ye, tou sa. Donk, si w poko abone, m ap mande w fè abone kounye a. Donk, sijè pou jodi a, kisa l ye? Se konsènan de sistèm ekonomi e Brezil e Ayiti. An Ayiti, nou tout ki la, petèt nou kapab temwen, lè n t ann Ayiti, kèlkeswa sa n ap achte a, nou sipoze swa n gen kòb la, lajan kontan, jan yo di a, cash. Fòk nou tou peye l cash. Donk, sa, Brezil, se diferan. Donk, lè m di se diferan, kijan sa ye? Si ke w ann Ayiti, ou gen pou w vin Brezil, oubyen tou, ou deja Brezil, oubyen w fèk vin Brezil, donk videyo sa l ap bon pou ou. Kòman sa? Paske Brezil gen plizyè sistèm moun yo konn itilize. Gen, ou kapab achte l cash tou, ok, ki se yon opsyon. M pral di nou pou ki rezon ke nou pa sipoze twò pafwa lage nou nan cash la, m pral di nou pou ki rezon aprè. Men, menm jan tou gen nou kapab achte sou kat de kredi, ke nou ka fè videyo pou pale de kat de kredi, si w enterese tou. Gen ou kapab itilize crediário. Crediário a, sa pral depan. Si w al achte yon rad nan yon loja, ou kapab itilize crediário a, ok, ki se yon sistèm ou ka itilize, men se dènye, dènye opsyon. Sa vle di lè 4 mare 14 nèt. Paske crediário a, li vrèman ka fè w pòv nan yon ti tan. Ok. Apre sa, gen yon lòt sistèm ke ou kapab itilize ki se kat de kredi nòmal. Ou kapab itilize kat de kredi. Ok. Oubyen tou, e pi devan ou kapab itilize nan kat de kredi, ou kapab itilize sa yo rele parcelamento. Ok. Donk sa se de bagay kòmsi mwen di e konsa konsa. Men sa ki enpòtan ke nou sipoze konnen an, se si pa egzanp ou pral achte yon byen Brezil, ou pral achte yon machin, ou pral achte yon kay, ou pral achte yon loja, swa pou vann rad, ou pral achte yon lòt bagay kòmsi sa yo rele byen, kòmsi nan Ayiti, kòmsi lè w gen yon tè, ou gen yon kay, eksetera, ou gen yon machin. Donk, si w pral achte bagay sa isi a, gen anpil prekosyon pou fè. E nan vil kote m ap viv la, e gen yon fè ki rive ane sa, kote ke yon jèn ayisyen ki te sanble ti kòb li pou ke li al achte yon kay. E kòb la te rive nenpòt 100 000 reais, e ke li vini pou l al achte kay la. Sa k pase, se ke lè li rive nan Caixa, l ale nan Caixa kòmsi, paske se Caixa li souvan ki finanse moun, e nan koze kay. Epi lè l rive, yo tou kenbe l, yo kenbe kòb la, epi misye nan lajistis. M pa konnen kòman pwosè a te fini, si misye te soti, si yo te fè jwenn kòb la, eksetera. Men yo tou sezi kòb la. Pou ki rezon? Pou ki rezon sezi kòb la? Nou pral eseye konprann. E donk se poutèt sa kòmsi li bon pou ke gen de kèk dyalòg ke nou konnen. Mwen te gen pou m te al achte yon mèb, yon byen isi tou. E mwen te ale nan yon imobilyè, kòm sa yo rele imobilye pou nou menm an kreyòl. E lè ke mwen rive, m ap eseye pale avèk moun nan, e kòmsi avoka. Lè m ap eseye pale avè l, m ap eseye eksplike l kèk reyalite ke nan sosyete ayisyèn nan avèk sosyete brezilyèn nan, e se de bagay ki konplètman diferan. E ke lè ke nou ap vin echanje, m tou di l konsa ke si pa egzanp yon Ayisyen vini la, e li ta vin avèk 50 mil oubyen 100 mil reyais, li di konsa l ap achte yon byen, pa bezwen pè, pa panse se lan fwod li ye. Donk, ann ale. Kidonk, kisa m vle di? Pou nou menm Ayisyen ki fèk vin isi a, silvouplè, fè anpil atansyon nan kesyon de dosye kòb Brezil avèk kantite de sòm kòb ou genyen sou kont ou oubyen kòb w ap rantre. Paske nou menm ann Ayiti ki vin isi a, nou gen anpil fason ke nou kapab fè kòb. Nou kapab gen yon biznis ki ba nou kòb ni Brezil ni Ayiti. Pa egzanp, Ayisyen ki fè bòlèt isi yo, Ayisyen ki fè dòt aktivite yo, sa vle di se trè senp. Men, imajine w kòmsi Brezil, si pa egzanp ou gen 10 000 riyal sou kont ou, fòk yo konnen ki kote ou jwenn 10 000 riyal sa. Èske se yon kòb ou fè nan yon ane, èske se yon kòb ou fè nan yon mwa, eksetera. Fòk yo konnen ki sa ke ou fè. Se poutèt sa gen yon koze yo rele Declaração de Imposto de Renda. Ki se yon deklarasyon ke ou fè, yon deklarasyon enpo chak ane. E deklarasyon enpo sa ou sipoze fè l chak ane, depi ou gen ide pou achte byen, ou gen antrepriz, ou sipoze fè l. Ou kapab fè l ni pou antrepriz ou, kapab fè l ni pou ou menm, ki se ou fè l sou CPF ou. Poukisa ke ou dwe fè sa? Se paske kòmsi Leta sipoze wè èske ou peye enpo pou tout byen ou genyen an oubyen pou tout kantite kòb ou genyen an. Ou konprann? Sa vle di, pa egzanp, si ke mwen genyen anviwon 100 000 riyais, m sipoze peye enpo pou 100 000 riyais ke mwen genyen an. Si pa egzanp mwen te achte yon kay ane sa, m sipoze fè deklarasyon de imposto de renda pou kay sa ane k ap vini. Sa vle di lè m fè l la pou kay la, kòmsi m ap fè l pou tèt mwen, epi pandan m ap fè l pou tèt mwen an, m sipoze di ke m te achte yon byen, epi y ap fè m peye yon kòb pou sa. Ok? Donk, ki enkonvenyan sa genyen? Sa vle di, si m pral achte yon kay isi a la, mwen di m pral achte kay la kach, e fòk ou fè anpil atansyon paske anpil dèfwa yo kapab vini kote w, yo di konsa ke kote w jwenn ak kòb sa ki fè w ap achte kay la. Donk sa vle di ki konsèy mwen ba nou, sa ka rive ou toujou gen 50 000 oubyen 100 000 riyais lan men w, ok? Si pa egzanp ou pa gen anpil tan Brezil, ou gen anviwon 5 an, 4 an, e ou pa ka pwouve vrèman ke kote w jwenn a 100 000 riyais sa kach, menm si se te kòb ou te fè an Ayiti oubyen kòb paran w oubyen ou te vann an Ayiti, ou pa ka pwouve sa, ou kapab fè yon bagay ki senp. Kisa w ap fè? Ou sipoze di ou pral achte kay la vrèman, lè sa ou ka chèche yon imobilye, ou ka chèche bank lan, lè sa ou di ke w ap parcelar l. Ok, w ap parcelar l. Kòman w ap parcelar l? Lè sa, menm si w gen kòb la nan men w, sa ka rive ou di konsa w ap peye l nan 5 mwa, 10 mwa, 1 an, 10 an. E gen de pwogram ke w kapab enskri, se de pwogram pa egzanp Minha Casa Minha Vida. Se de pwogram ki senp ke tout moun ka patisipe ladan l, ke m ap gen pou fè videyo sou sa pou m pale avè nou. E tou sa ou kapab ale fè sa. Lè sa ki avantaj w ap gen, se ke moun yo pa pral menm al chèche konnen ki kote w gen kòb. Paske imedyatman ou di w pral pase lè w ap peye yon kantite chak mwa. Menm si w ta rive yon lè, lan 3 mwa ou vini ou di w akite, lè sa w al nan afè avèk bank lan, lè sa w p ap gen okenn pwoblèm avèk Leta. Kidonk sa ke mwen konseye nou, pa janm al eseye achte yon bagay, yon kay oubyen yon machin kach, si se yon valè ki vrèman elve. Si se nan men yon Ayisyen parèy ou, pa gen pwoblèm, ou mèt ba l kach la, paske Ayisyen an abitye avèk sa. Men si se nan men yon Brezilyen oubyen depi l gen rapò avèk bank, depi l gen rapò avèk bank, fò w fè anpil atansyon. E sa te rive deja yon lè, kote ke gen yon Ayisyen ki achte yon kay nan men yon Brezilyen, e kòb la te vrèman elve, l achte l kach, epi malgre Brezilyen fin achte kay la, li fin pran kòb la, li menm poutèt, m pa konn si se nan pwoblèm li te vin ye tou, e poutèt pou l pa nan pwoblèm plis, li ale nan Leta avèk, l al nan Leta avèk moun nan, li di konsa ke li te achte yon kay, e ke kay l achte a kòmsi li di l te vann yon kay, e ke kay li vann nan, moun nan peye l kach, e pou yo envestige ki kote moun sa jwenn kòb sa. Donk sa vle di nou wè ki danje ki genyen mezanmi. Donk moun ki fèk vin Brezil yo, silvouplè, fè anpil pridans. Anvan ke w al achte yon kay oubyen w al achte yon tè, eseye konprann plis sou ekonomi Brezil la. Kòman bagay yo fonksyone. Paske isi a la, Brezilyen, pou yon Brezilyen, m di pou yon Brezilyen, se pa tout non mezanmi, pou yon Brezilyen ekonomize 10 000 riyais pandan yon ane, se anpil sakrifis. Anpil sakrifis paske menm lè moun yo t ap touche yon bèl kòb paske moun yo, e lefèt ke ekonomi yo aktif, sa vle di chak mwa y ap travay, si m pa travay mwa sa m ap ka travay lòt mwa, sa vle di moun yo pa tèlman sere kòb menm jan avèk Ayisyen. Yon Ayisyen l ap difisil pou yon mwa, pou l ap travay pou l pa sere yon ti kòb. Menm si l pa sere kòb la, l voye kòb Ayiti. Donk sa vle di, se de bagay ki vrèman enpòtan ke nou sipoze konnen, fòk nou vrèman prete atansyon avèk jan de ka sa yo pou tèt nou pa boule pandan ke nou Brezil. Donk m espere ti videyo sa te ede nou. Si nou gen dout, kèk kesyon, yon moun ki te eseye achte yon byen isi ki te gen difikilte sa yo, n ap mande nou va kòmante epi abòne sitou. E pataje videyo sa bay chak grenn Ayisyen ke nou konnen ki Brezil, ki petèt gen ide pou fè ekonomi, gen ide pou achte yon byen, gen ide pou achte yon tè, kèlkeswa sa l gen pou l fè a, ok. Donk, um abraço e até mais.